Bonjou, bonswa mes amours, sa pral depan de lè nap gade videyo a. Videyo sa jodi map fè a, se pou Louis Islande. Avan tou, banm di nou byenveni sou chanèl Zen sou Atis yo. Louis Islande se yon aktris ayisyèn, mwen mèt di w li se aktris prefere m. Pou ki rezon? Paske mwen wè li se youn nan aktris ki pran ka fanatik li anpil. Depi w wè yon aktris pran tan l, li bay prèske tout kòmantè l yon ti kè, ou mèt konnen li pèdi yon tan pou l li tout kòmantè l. Sa pwouve m ke fanatik li yo gen anpil valè devan zye l. Li gentan konnen san fanatik, pap gen yon Louis Islande. Felisitasyon ma chérie, kontinye bay fanatik ou love, paske lè w bay ti kè sa, waw, ou fè kè fanatik ou kontan. Mwen menm espesyalman, lè m wè m fè yon kòmantè, ou ba l yon ti kè, mwen santi Waw sa fèm kontan mwen renmen sa avèk tan ou pran pou li kòmantè yo e ou fè fanatik ou yo wè ke w li kòmantè yo konsa wap rive pi lwen cheri mwen konseye anpil lòt aktris pou yo ta fè sa konsa yap wè jan ke yap gen fanatik dèyè yo paske ou bay fanatik ou enpòtans cheri kontinye konsa mes amours pa bliye abòne.